Bonjour moun anm yo, kòman nou ye? Èske nou byen, èske nou anfòm? Mwen swete nou anfòm paske jodi a mwen pote yon bagay pou nou ki ap bon pou sante nou. E remèd sa mwen pote pou nou maten an se yon remèd grip, ou menm ki gen yon grip ki la, ki nan ou nan gòj ou, ou pa kapab respire byen. Maten an se pou ou mwen pote ti remèd sa. Li vrèman bon, li vrèman, vrèman efikas. Donk, avan mwen esplike nou videyo a, m ap mande nou tanpri abòne avèk chanèl lan, peze ti klòch, konsa n ap genyen pou nou wè tout videyo mwen yo lè mwen lage yo. Kòmantè pozitif, negatif, mwen renmen nou anpil anpil, kontinye avèk travay la, konsa l ap mache. Ok, nou wè la mwen genyen ki se jenjanm graje avèk lay. Sa vle di ou graje jenjanm nan epi ou mete l bouyi. Jis paske mwen arime maten an mwen fè ti remèd sa paske mwen konnen l trè trè bon. Sa se yon poud piman. Sa se yon te, yon te vè. Alò sa se, nou genyen la poud timerik. Poud timerik sa li vrèman bon, ou pral melanje l ansanm avèk te an ki ap vrèman se li menm ki pral fè plis efè nan te a. Alò nou genyen la se yon asid apple cider òganik. Li vrèman bon, men ni. Ok. Yon vinèg de cidre de pomme. Alò, mwen pote ti videyo sa pou ou maten an paske m konnen l ap trè trè bon pou ou. Mwen pral moutre ou kòman mwen pral prepare l. Nòmalman mwen pa vle pase li. Mwen gentan mete te a ladan li la, kounya la. Mwen gentan mete te a nan vè a ladan. Fòk ou bwè l tou cho paske lè li frèt li pa tèlman bon. M pa bezwen pase. Ok. Nou kapab bwè li la. Nou wè. Ok. Kounye a mwen pral vide poud timerik la. Sa se poud timerik lan. Kounye a mwen pral vide ti poud piman an. Li vrèman, li vrèman, vrèman bon. Ou menm ki gripe, ou kapab fè li, sof ke m pa rekòmande li pou timoun, paske m pa konn si l bon pou timoun. Sof ke, wè poud piman sa, li vrèman pike. Si m mete anpil, li pa, m pa ka bwè l. Ok? So, se mete yon ti bagay tou piti, se jis pou nou kapab ba li ti gou pike an. Epi, li gentan pike deja paske li genyen jenjanm, nou konnen jenjanm nan pike. Ok. Mete apple cider an kounye a la ki se asid nou. Ok. Li vrèman bon. Ok. E mwen pap fè chich, pa bliye ajoute yon ti siwo myèl ladan. Ok. Ban nou resèt la, m ban nou li byen. Ok. M ban nou li byen. Pa bliye ajoute yon ti siwo myèl. Siwo myèl la, li vrèman, vrèman bon. Donk, pa fè l twò dous. Pa mete twòp siwo myèl ladan l pou li pa twò dous. Se pa bon, ok? Donk, nou kapab bwè te mwen an la. Li vrèman bon, mwen konseye ou menm ki gripe ou kapab fè li paske l ap soulaje w. Donk, l ap vrèman, vrèman bon pou ou. Mwen swete ou pase yon bòn jounen, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Mwen te kontan ansanm avèk ou nan videyo sa jodi an. Mwen espere m ap pote yon lòt videyo pou ou. Bye bye. Bonne journée.